Lè w lekòl la, ou konpòte byen, pa vre? M pa renmen lè w lekòl la pou ta fè dezòd, non m tande di m lè w lekòl la w fè dezòd. Piga w fè dezòd, tande. M ka pale nou, men se pa vre non. M te chita nan lekòl la, yo vin ban m di mwen kase. Ok. Ou konnen, pawòl Bondye di nou gen pou nou gen sajès? Wi. Pou nou kapab pale byen a tout moun, pou nou konpòte byen a tout moun? Wi. Nan Efezyen 6 la, se sa pawòl Bondye di nou, pou nou respekte manman nou ak papa nou. Wi. Pou nou kapab gen anpil e lavi ki p ap janm fini an, dakò? Pou tande yo, pou gen yo nan tèt ou. Paske y ap bon pou ou, y ap itil ou demen si Dye vle. E pitit gason m, m ta swete tout sa m ap di w la yo, pou tande yo, pou kenbe yo nan tèt ou. Si w fè tout sa m di w la yo, y ap bon pou ou, tande. W ap grandi nan sajès, nan lanmou, nan benediksyon. Se granmoun ki te konn montre m yo, mwen menm m ap pataje yo avè w, dekwa pou yo kapab sèvi w demen, dakò? E Bondye li menm, lè yon manman priye pou pitit li, Bondye tande priyè a, paske lanmou manman pa gen moun ki gen sou latè. Tout sa m di w yo, se benediksyon y ap apòte. Sè Rose. Nan rive. Bondye beni w sista, kòman w ye? Byen, ou menm? M pa vle malè nou fèt chita. Wi. Kòman w pase jou? Ah, nou la, nou anfòm, gras a Dye. Bon, kòman Nou la, gras a Dye. Bondye fè gras. M pa janm wè w, kòman w ye? Mwen la, gras a Dye, nou la. Wi, n ap kenbe. E pou ou, kòman sa ye? Ou konnen nou la, n ap kenbe an non Jezi. Se sa, wi. Konnen pa gen bon non. Nou konnen se pa fasil, men nou p ap bay vag. Non, nou p ap bay vag. Nan non Senyè a. Wi, n ap lite. Travay jiska lafen. Wi. Se konsa, ou konnen Bondye di se pou nou travay. Tout fanmi yo la. N ap swiv nan non Senyè a. M kontan wè w. Wi, dat m pa wè w. Mwen menm tou m kontan wè w wi, paske m pa janm wè w, m ap rele w, mwen pa janm jwenn ou. Mezanmi, telefòn nan gen ti pwoblèm. Ok. E sa k fè m di jodi a ban m pase wè w, m konn kòman w pase moman yo. M kontan sa, m kontan sa, m kontan wè w anpil. Ok. Apre sa, e timoun yo, kòman yo ye? Yo pa pli mal, non, gras a Dye, yo la. Bondye fè gras. Ok, mwen kontan sa. Bondye nou an se yon Dye de gras. Wi. Avèk Jezi, nou ka kriye Ebenezè jiskaprezan. Wi. Gen menm frè m. Ah, nou poze papa, sa k jere? Apa nou nan nèg la n ap swiv menn, kòman sa ye menm? Ah, ou konnen nèg anfòm menn, e pou ou di m nan kòman. Ah, ou konnen nou la n ap swiv menn, kòman sa ye? Yo, an palan tou menn, di m non menn, kòman bagay yo ye menn, kòman w ap jere tout bagay menn? Men mwen kontwòl nou la menn, akoz menn m te pale a ti malfektè misye m t ap pale w la menn. Li te di m konsa menn y ap jere sa pou mwen menn, m te gentan bay misye yon ti monnen devan deja menn. Men misye vle twòp kòb menn. E ou k pou di m sa n ap fè menn. Si m esplike w yon bagay sèvant mwen. M ap tande w wi. Semèn ki pase a la m gen de moun ki pase la k mande m ti dlo. Yon ti dam ak tout mari l. Kounye a m ba yo ti dlo a. Si m pa t bay moun yo ti dlo a m t ap regrèt. Genlè moun yo, yo pa moun zòn nan, genlè yo soti lwen. E vre? Epi lè yo fin bwè dlo a, Bondye ban m chans m te kòmanse pale yo la parole de Dieu. Men genlè se moun ki poko aksepte Jezi yo ye. Atchè. M t ap esplike yo pawòl la. Depi lè a m pa rankontre yo ankò non. M t ap renmen retounen jwenn avè yo pou m te kapab kontinye pale yo pawòl Bondye. Men se konsa sèvant Bondye dwe fonksyone wi. Depi moun nan parèt lakay ou, ou dwe resevwa l ak sajès. Paske Bondye di konsa, moun ou bay la, li bon pou ou. Paske w ap jwenn yon lòt moun ba ou tou. E mwen se konsa lè w tande m gen yon moun parèt lakay mwen, m resevwa l, m ba li. Si m pa genyen tou, Bondye wè m pa genyen. Dakò? Wi, nou pa dwe janm neglije tou pou pale moun pawòl Bondye a kote nou pase, paske se yon reyalite. Se yon plan ke n ap simen pou le Senyè. Wi, se konsa. Wè jodi a la Blanco, m pa nan griyen dan menm ak pyès moun. Pase aprè m al pran dlo, si m te konnen yon levanjil dam sa te ye m pa t ap pran dlo a pou m bwè. Dlo a pa menm rete m byen menm non. M al pran dlo. Wè jodi a la, m pral pran lari a la, m pa pran lari a pou dan griyen. M pran lari a pou serye. E m plis sou fè aksyon ke pou m fè yon lòt bagay. Pase depi m pran lari a la, e sou aksyon m ye. Pase nan dyab mwen m kwè men a dyab mwen m ap mache, ok. Se pou fè mwen, m pa fè anyen non papa, m pa fè anyen non menm. Sèl sa m konnen menn, m ap lage sa nan men Bondye baz. Paske m pa nan bagay sa yo baz. Kounya m konvèti menn, ou konn sa m di w la menn, m konvèti baz, m pa nan afè malfektè a menn. Ya m antre legliz menn, ya vòlè pran yon bagay sou mwen, ya degaje ya fè sa yo vle menn. Men degaje w menn, degaje w fè sa w ap fè a menn. Se mwen m di w la menn, m lage sa nan men Bondye menn. An palan tou menn, di m non menn, e ti dam nan menn, ou pa janm wè manzè menm menn. Pa janm wè manzè ankò non menn, men la e wout li ye wi menn. Men jodi a l pa pase la menm non patnè. Men pou sa m vin kanpe la, m panse l ka fè wout sa menm baz. Dèyè w pou wè menn. Waw. Manzè la gen bagay menn. Bonswa. Mwen se Steve. Mwen mwen se Sofia. Ok, anchante Sofia. Men depi lè m te rankontre w la, ou te vrèman fè m plezi. Men m dòmi pa dòmi, sa konsa m ap panse, men m pa konnen. Ou se yon timoun ki vrèman saj, m vrèman apresye w. E m ta renmen posede w nan vi m. Avèk tout fason, m toujou ap swiv ou lontan. M pa konnen sa w panse, e si m ta gen w nan men m. M ta renmen w kòmsi pou m avè w, pou n ap fè ti flannen nou ansanm, pou m wè w bò kote m antanke yon bèl timoun. M wè w genlè timid pou w pale avè m, m pa konnen si sa ap deranje w, si w ta ban m nimewo telefòn ou pou n te ka pale plis. M pa konnen. Sa w panse? Sèvant, ou konnen, mwen ale wi, se yon vizit doktè mwen te pase ba w paske m pa t janm wè w. Ke Bondye beni w, beni fwaye w ansanm ak tout pitit ou. Enben, nou pa rete non. Ebyen ok, m te kontan wè w wi. N a retounen wè ankò. Ke Bondye beni w. N ap toujou pale wi. Ou menm tou sista. Dakò. Mezanmi, m di Bondye mèsi wi, tantan m toujou jwenn yon moun pase vizite m. Toujou jwenn yon moun pase lakay mwen, m bay Bondye mèsi. Ya paske m pi bon men se yon gwo chans. E an atandan sa, fò m soti lari a wi. M pral fè yon vire deyò la pou m wè si m jwenn de twa moun pou m pale lapawòl Bondye. Paske m pa ka rete chita la sèlman. M pral fè yon soti nan lari a pou m wè si m jwenn kèk moun pou m pale lapawòl de Dye. Konnen si w ap ban m nimewo telefòn nan pou n te ka pale plis. Li ban m telefòn nan pou m te ka met nimewo a pou ou, n a pale. Mèsi, m panse ke n ap pale plis. Dakò. Ok, m te kontan. Lòt fwa ankò. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok. Ok, pa gen pwoblèm. Men, tou la, m pa gen kontwòl lari a menm non jodi a, mesye, men m pa ta renmen, paske depi aprè m pran pwoblèm ki pase la, men m pa gen kontwòl asosye m menm, ni konparèl mwen, m ap mal vire nan lari a la, m pa gen kontwòl anyen menm non la. Bon, sa m pral fè la menm? Kèt, m pa konn kisa m pral fè la, paske jan m wè lari a la, m vle depoze m p ap manyen zam nan ankò, paske bat mwen la menn, afè zam nan pa bon mwen menm non tchou. Pa sa m ta fè la non menn. E nèg jèn menn. Yo! Oh, tchou. Akwa se Koulye a m ap pale de ou la wi freo. Mwen renmen sa wi frè. A ou konnen nèg poze. M ap panse ou menn. A ou konnen frè m nèg atè wi frè m. Yo, m pa konprann sa k ap pase non menn. Ou konn depi avanzyè menn lè m fin pran telefòn nèg yo menn, m pa santi m alèz menm non menn. M te bwè avan yè, se nan mwen bò kò m te bwè ou mwen te ka rete m byen. Aprè m bwè dlo la, dlo sa vrèman pa rete m byen. Brèf, ann wè kòman ye, kòman n ap pran lari a la ankò paske fò n chita pa bay. Ann wè kisa k gen nan lari a la. E fò e sòti a e pa manti non ti papa. Ann pran lari a pou wè kòman lari a ye paske chita pa bay. Bon, bonswa timoun, Bondye beni nou. Timoun, e pa nou pa reponn. Sa sa vle di Bondye beni? Bondye beni nou, sa vle di gras Bondye kouvri nou, nou di amèn. E m pa konprann mwen nou pa reponn. M sonje m wè vizaj sa yo deja wi. Wi, se menm nou menm nan wi. Vizaj yo pa enkoni pou mwen. M sonje se nou ki te pase mande m dlo semèn dènyè a, pa vre? Kisa k fèt? Alò, m pa konnen si nou t ap tou renmen pou nou aksepte Jezi, kòm mwen te di nou sa deja. Mwen wè se enpòtan pou nou ta met Jezi nan lavi nou, timoun. Nou jèn, men avan twonpèt la sone, l t ap enpòtan pou nou kapab aksepte Jezi. Men non, sa pa. Ki pawòl de Jezi w ap pale nou sa, madanm? Nou pa nan aksepte Jezi. Men menm se nan dyab mwen m kwè. Se nan dyab mwen, se a dyab mwen m ap mache. Ki pawòl de Jezi w ap vin pale m nan? Ebyen, li t ap enpòtan pou ou pou aksepte Jezi, paske alafen dyab p ap ka sove w. Aksepte Jezi, m p ap aksepte Jezi, madanm. Se nan dyab mwen m kwè, se dyab mwen. O mwen si w ap pale m de dyab mwen. Ok. Men si w ap pale m de levanjil, mezanmi. Nou pa ka di nou pa t tande pawòl la non, paske m avèti nou ke Jezi gen pou retounen, aksepte Jezi avan l twò ta. Non, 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 non. Nou pa nan pawòl de Jezi, se nan dyab. Bon, aprè, si m konnen se ou menm ki te ban m ti gout dlo a, si m konnen pwotestan w te ye, radòt pwotestan sa, an verite m pa te bwè dlo a. Depi lè a dlo a pa trete m byen, m pa te bwè radòt dlo la non. Sa k pase menm? A ou konnen menn, depi avantyè lè m fin pran telefòn nèg yo menn, ankò m gon fyèv menn, jan w wè m la menn e nan miyò m ye la menn, a tout ou wè m konsa la, e nan miyò m ye m te pi mal menn. E kounya la m leve menn, depi avantyè m pa janm tande bout ou menn, m di maten an la m pa ka pa wè patnè m nan menn, kounya m fon ti vire la m vin kwaze avè w la menn. Kòman sa k pase menm, di m non, kòman w bouje menm? Monchè m p ap ba w manti papa, genlè nou gen menm pwoblèm menn, enben genlè nèg yo fè kèk bagay menn, paske m pa konprann anyen non papa. Kèt menn, mwen m pa ka konprann sa k ap pase m non menn. Yè swa m kouche papa, m wè menn, m wè se ti nèg ki te pi kout la menn. M wè misye ap plede kouri dèyè m papa, kouri dèyè m, kouri dèyè m nan dòmi an menn. Lè m reveye papa, m pa janm dòmi ankò ata koulè a non papa. Se pou nou aksepte Jezi, mwen se sèl sa m ka ofri nou. Paske pawòl Bondye di nou nan liv Mak. Aksepte Jezi sa, madanm, sa w ap di m la. Ou briye tèt mwen. E sa vle di papa m te di w m t ap soti pou bon. Men lanmou chwa m kwè m pa nan tande Pawòl Bondye di nou nan liv Mak vèsè 38, kisa sa fè si yon moun ta gen lemonn antye epi l ta pèdi nanm li? Sa w ap ban m la, madanm? Mwen ta gen tout bagay, si l ta pèdi nanm mwen kòmsi w pa t janm posede anyen. Aksepte Jezi timoun. Si se te dyab mwen t ap pale, si se te dyab mwen t ap pale, ok. Si se yon mouchwa w te ban mwen la, ok. Men afè bagay de Jezi la. Pa bliye m di nou aksepte Jezi ti mesye dam. Afè bagay de Jezi a pa la. Ke Bondye beni nou, ke yon jou nou aksepte pawòl la. Bondye ban m anpil sajès pou m kontinye pale pawòl Bondye. M ap renmen pou m ap preche pawòl Bondye a san rezèv. M pral lapriyè sou sa. M pral kontinye lapriyè sou sa. Jan m di w la, mwen e konsa baz. E konsa, jan m di w la, jan m esplike w revelasyon an, mwen e konsa m wè l. Sa vle di mwen m pa konn panse w. Sa vle di, nenpòt panse w fè l bon, depi e ta pa nan menm bagay sa w pral lage m ankò, tande men. Ebyen sa n ap fè menn, m ap bije lage m avè w, nou antre legliz men nou lage pye nou, petèt se pa yon bon vi n ap fè nou papa. Ok, li bon.